Salut salut guys kòman nou ye jodi a mwen pote yon ti video pou nou mwen pral moutre nou kijan nou ka retire fon nan yon foto san nou pa peye kòb san nou pa itilize okenn aplikasyon pèyman yo si potko abòne gentan fè sa aktive ti klòch notifikasyon an yon mwayen pou nou pa rate okenn nan lòt video kem pral lage yo babay map pran yon poz map retounen. Nou prale sou Google Chrome. Ok, lè nou rive nan Google Chrome, nou prale nan ba de rechèch la. Epi n ap make background. Ok, nou wè li gentan moute. Kounye a mwen menm, m ap klike sou li, ou menm tou w ap klike sou li, w ap peze l, w ap voye l ale. Ok, lè nou fin voye l ale, l ap parèt konsa. Alò guys, menm si se nan telefòn, menm si se nan òdinatè oubyen laptop, m pa konnen e sou kisa n ap retire fon an, men se konsa l ap toujou parèt. L ap make Remove background from image. Alò lè l parèt konsa, kote nou wè kisè a, nou wè ti dwèt la k ap danse a, epi nou wè yon dwèt ki parèt anba l, ebyen n ap klike sou li, n ap voye l ale. Ok, nou wè l make supprimer le fond d'image 100% automatique et gratuit. Sa vle di se yon aplikasyon, se pa lajan nou peye pou li. Ok, lè nou fin klike sou li, l ap parèt konsa, n ap vini la nan ti ekriti blan sa, epi n ap klike sou li ankò. Kounye a l ap voye nou nan laptop nou an. Si se yon telefòn tou, l ap voye w nan telefòn nan pou al chache foto a w ap retire fon an ladan l lan. Mwen menm m ap chache l. M ap chache yon foto. Ok, pa egzanp, m ap ban m pran sa. Ok, si se sou laptop, lè w fin antre sou laptop la, enben w ap klike sou foto a. Si w vle, ou ka ba l 2 klik, men si w pa vle tou, ou ka fin klike sou foto a yon sèl fwa epi w vini la kote ki make abrir la oubyen ouvri l, ouvri. Alò ou klike sou li. Ok guys, la jan nou wè a, foto m nan gentan ap travay. Ok guys, la nou wè foto m nan kòmanse travay. Men jiska mentnan toujou mwen poko fin travay. Lè li fin parèt konsa, nou prale nan ti siy kwa sa kote ki make arrière plan. Ok, nan arrière plan sa, la gen anpil bèl bagay ou ka mete dèyè foto w la. Men mwen menm, mwen prale nan koulè. Pa egzanp, tout sa yo, si nou ta vle mete yo dèyè foto a, pa egzanp, nou ka mete yo. Egzanp, ban m mete sa pou nou wè. Ok guys, la nou wè mwen gentan chanje fon foto m nan, mwen mete yonn ki pi bèl. Ok, tout w ap desann, w ap jwenn yo. Tout sa yo, se sa nou ka mete dèyè foto nou an pou nou chanje aryè plan. Men mwen menm, se koulè m ap bezwen. Alò, pou vini nan koulè a, w ap fè yon klik sou koulè. Ok, la nou wè m ap klike sou koulè. Ok guys, ok, nou wè koulè m yo. Nou wè kijan nou kapab retire fon nan yon foto. Tankou lè w fè foto a yon kote ki lèd, ebyen ou kapab chanje fon an. Donk, mwen menm m ap pran wouj sa pito. Ok, lè nou fin pran wouj la, nou klike sou li konsa, ebyen n ap peze terminer. Lè nou fin klike sou terminer, kounye a n ap peze sou télécharger pou nou telechaje foto nou sot retire fon ladan l lan. Ok guys, la nou wè foto m nan li menm li gentan fin travay. Se ti video sa m te pote pou nou. Si nou ankouraje, kite yon like epi abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an. Epi yon mwayen, m ap pote pi bèl ti video toujou. Bye bye, à la prochaine.